E depi lè Anis fèt, m pa kwaze avè l. Ou wè jodi an, m pa vin fè moun yo kouri la non. Premye jou sa e tankou se premye fwa. Bonswa, kòman w ye? Yon bagay m te bezwen la, m pa konnen si m ap jwenn li. Yon bagay ki gran lò. Gran lò? Wi. Wi, gran lò. Gran lò? Gran lò, gran lò. Jezi! Paske yo di men nan bagay maji yo m ap jwenn li la. Ado, ou konn sa k rele gran lò a? Poutan bagay la trè konplike. Etènèl. Wi, yo di men nan bagay maji yo m ap jwenn li. Gran lò, achte lò. Koze isi yo anpil. Non, gran lò. Sa vle di. Non. Ki pa melanje. Ou pa vann li la? Non, paske e papa mwen ki voye m dèyè l pou li. Men papa m se yon pastè li ye. Men gon moun, papa m se yon pastè li ye, men gon moun ki te fè l yon bagay. Manje l pral manje moun nan, ou konnen li menm li pa nan salte sa yo. Li voye men menm vin achte l pou li, pou l ka al manje moun nan, paske moun nan fè l yon gwo bagay. Koze isi yo anpil. Epi tou yo di men m ap jwenn li la nan bagay maji. E sa fè, ou konnen papa m e pastè li ye, gen de bagay li voye m, paske pou l ka al manje moun nan. Kòm sa? M pa kwè genyen l la, paske. Bon, pa konnen. Men si w pa konnen l la, m pa bezwen al mande l. Ale, ou mèt ale. Ah. M t ap goumen. Bon, m pete pi devan. E de chantè pale.